pou frè ak sè nou yo kapab konprann nesesite ki genyen pou yo vini nan anbasad la lè yo gen randevou oubyen pou yo pa vini san yo pa si ke sèvis y ap bezwen an n ap kapab ba yo. Mentnan, n ap pase a dezyèm kesyon an ki te, ki posiblite ki genyen pou anbasad la ta ede Ayisyen yo pou yo kapab jwenn rezidans yo pi vit? Èske se te sa? Dakò, trè byen, mèsi. Anfèt, bò kote pa nou, mwen genyen yon kontak sere, m kapab di, avèk gouvèneman chilyen an. Malerezman, gouvèneman sa a, li menm li prale, li gen yon lòt k ap vini. Nou pral nou di, erezman, li pral, yon lòt ap vini pou nou kontinye travay avè l. Donk, nou pral wè avèk nouvo gouvèneman sa a, si ap gen plis posiblite. Men menm jan nou te fè l avèk gouvèneman ki pase a, paske Chili se yon peyi ki vrèman toujou ouvri pòt li pou l kolabore avèk Ayiti. Jiska prezan nou kapab di gen ti pwoblèm nan koze migrasyon, men relasyon peyi yo pa janm genyen anyen ki afekte li. Donk, bò kote pa nou antanke gouvèneman, bò kote pa nou antanke diplomat, nou pran angajman deja, nou deja gen yon bon plan estratejik pou nou konnen kòman nou pral travay avèk ce nouveau gouvernement. Nou espere se ap nan byen ayisyen yo. Donk, travay nou t ap fè ap kontinye e menm ap ranfòse, piske lè mwen rive a, mwen rive, mwen te konnen gouvèneman ki te an plas la te genyen ke kèlke mwa pou li te ale. Mentnan, nou pral gen yon nouvo gouvèneman k ap genyen plizyè ane devan l, n ap gen plizyè ane pou n kolabore avèk li, pou nou, non sèlman nan byen peyi a, pou n ranfòse relasyon ant de peyi yo, men osi nan byen nou menm tou k ap viv pa bò isit la. Nou espere vrèman tout sa nou genyen kòm pwojè yo, y ap avanse e fò m di w byen pwojè nou yo, yo vrèman ale pou, se pou byennèt nou menm ki la, se pou byennèt peyi a, donk nou espere n ap jwenn posiblite pou nou fè sa. Dakò? Nou pa pral di ke nou pral rantre nan lwa peyi a pou nou di yo, yo dwe bay rezidans chak 6 mwa oubyen kòmsi bay pi vit posib. Nou p ap kab fè sa, men n ap amelyore relasyon yo pou posiblite tout lòt migran yo genyen pou Ayisyen kapab genyen l tou. Paske m konnen gen Ayisyen ki konn di m yo konn bay lòt moun viza pou 1 an epi yo menm yo ba yo pou 3 mwa. Sa se yon dosye ke anbasad la ap travay sou li pou nou rive konprann li e si se vrè, mande pou yo sispann li. Men ann atandan, nou kapab di w travay yo ap kontinye bò kote 2 gouvèneman yo pou byennèt Ayisyen k ap viv pa bò isit yo nan Chili. Mentnan, premye kesyon an se te, ki posiblite ki genyen pou ta gen yon anèks isit la nan Temuco? Anfèt, mwen vle di w gouvèneman ayisyen an konnen nesesite ki genyen pou li ta elarji travay anbasad la. Yo ap travay sou sa, men se pa yon desizyon nou ka pran du jour au lendemain. Sa mande vrèman yon bon konsesyon antre 2 peyi yo, men gouvèneman ayisyen an deja genyen l nan ajanda li. M pa ka di w si se pou sèt ane ou pou lane pwochèn, men yo genyen nan ajanda yo pou yo genyen plizyè lòt anèks, pou nou di konsila. Lè sa a, m pa ka di w se Temuco y ap ye, men nou konnen gen la ap gen posiblite pou sèvis yo elarji.